Il est toujours séduisant de définir un talent par une formule. Mais plus le talent est grand, plus il confirme au génie. Plus il déborde de toutes parts les définitions où l'on a voulu l'enfermer. Fernel Valcourt, surnommé à juste titre le Molière haïtien, a su peindre et dépeindre la société haïtienne sous toutes ses formes. Après 20 ans de carrière, battant tous les records d'entrée à ses différents spectacles, tant en Haïti qu'à l'étranger. Jesifra, l'un des plus grands comédiens haïtiens, dont la devise est de vous faire rire, même lorsque vous avez oublié de rire. Mesdames, Messieurs, le grand moment est enfin arrivé pour oublier le stress. Amusez-vous en écoutant le comédien numéro 1 haïtien, Jesifra. Bon divertissement. Bon divertissement. Jesifra. Hein. Madanm m ye pou ap vèkse m konsa. Non, gen madanm, lè yo frekan, ou yo fout kache met nan bòl yo. Ala kote gen koze papa. Lapriyè a pa bon non. Kòman fè lapriyè a pa bon? Lapriyè se pa m ye. Non, lapriyè m se lapriyè m, sa se pèsonèl de ma part. Ou pa ka fout di l pa bon. Oh! Pou yon moun ap priye epi pou l ap di fout konsa, lapriyè a pa bon. Non, men, men, Bondye ap pa wè se ou. Bondye pa tande w non. Oh, Bondye konn pa tande, ke w di yon bon bagay, ke w di yon move bagay, Bondye toujou tande wi. Ala kote gen koze papa. Kounye a Bondye pral wè, se ou ki tounen pongongon. Maledvez. M pa ka fout priye pou fout ap konprann, w ap fout pale avè m konsa, vouzan. Vouzan vouzan to Jesifra. Men li, sèl advèb sa li konnen avèk pwonon pèsonèl sa. Vouzan ap vouzan to. Ala kote gen koze papa. Adjektif li menm lè li vle rantre sa ladann. Vèb li menm, li gen yon seri de vye vèb l ap ba w. Lòt jou m mande l ki vèb la m ye, ò la, la m veritab. Ala kote gen koze papa. Non, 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 kraze ou. Bon. Ata. M poko fin priye non. M poko fin priye men se li wòl ou fout gade priyè konsa se li wòl. Se li wòl yo ka pran pou gade loje djòl yon fanm mesye. Jezi pa tande w non. M di Jezi pa tande m depi Bondye tande m. Ou pa konn Bondye se li ki papa Jezi. Ala kote gen koze papa. Yon sele. An Bondye epa li menm ki Jezi tou a? What? Pitit! Amèn! Bondye Jezi! Gade jan madanm mwen enbesil! Eskize mwen dam a gaspiye twòp u nan enbesil. Ala kote gen koze papa. Genlè w bliye priye. Merd, se pa manti vre, eskize m. Mwen pa fout anmerde m ankò, gen lè m ap priye, m pa di w. Senyè, silteplè, tande m Jezi. Si w pa vle tande m Jezi, Bondye, m konnen w ap tande m kanmenm. Se nou menm nan, prèske. Men se ou ki pi gran Bondye. Letènèl, Senyè, ou ladann tou, Senyè. Mande pou nou ede m yon fason. Men m ap al nan gè al ann Ikrèn, Senyè, pwoteje m nan gè, anndan gè a. Mwen ki fè m pral nan gè ann Ikrèn, m p ap ba w manti, Senyè, se paske Ayiti manke jwenn lapè Ayiti. Paske Ikrèn nan li menm, yo di konsa ke menm lè w tande gen gè, gen lekòl, gen kote, gen pitou, gen lapè tou. Anndan gè, m ka jwenn yon ti lapè. Men Ayiti a li menm, yo te jwenn m ap pase Matisan, se mwen k wè. Si m pa gen bon pye, kraze mesye. Gon nèg ki tire yon bal lè m ap pase. Li nèg la tire bal la, pow! Epi kounye a m resite yon sòm. Epi lè m byen gade m wè se yon bal septan ansanm ak yon bal Tropicana. Ala kote gen koze papa. Ou konprann Sese? Bon! Lili Rose, priye pou mwen sou sa. Ay avè l m ap deplase. Mwen di m pa nan lapriyè mwen. San mwen avè l. Depi lanmè sa grangou, li lonje fèy bèk li pi mal pase yon ponya. Men li, wi, men li. Wouyy oh banm finalize priyè a anvan paske m pa vle kòmsi pandan map priye pou la fèm joure. Mèsi senyè, mèsi senyè wap voyem nan gè a map tounen alèz senyè. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Non. Bondye ki Bondye. Ala kote gen koze papa. Men lè yo djòl li ap mande kote w longue pè ye fout sèl sa li kwè ladan lè yo fèy bèk li men longè a wa di son fout koulin. M konn ou te konminye pou w ap mande m kote non di. Wi m konn wi men fout depi tan m konminye sa. Ala kote gen koze papa. Lè fout di ap di lè w konminye sesi lè w pral nan syèl. Wa pral nan syèl. Lè yo pa nan konminyon yo pa viv. Yo pap mache. Merd. Bon. Lili Rose cheri map kite w. Ma prale. M prale nan èpòt la la m pral pran avyon. Ok. Lè map tounen. Bon, lè map tounen map pote anpil bagay pou ou. Tande. Kisa pou m pote pou ou? M konnen w pap bliye kilòt ou. Wi pou pote kilòt mwen, sandal. Se pa sèl kilòt. Sandal. Ou pa kite jipon. Ala kote gen koze papa. E se mwen kap pouse yon fanm sonje yon bagay. Ou pa wont se li wòz. Ah nou ka bliye vye jipon an. Ou pa ka bliye fout jipon. Lè m t ale a m pa te pote. Kisa m pote? Bon, kote m te ka pote nan kouri sesi sela, zam ap tire, misil t ap tire, lè sa m pa t ko fin bon nan kou a, m te rete misil anpil pou Bon m di w yon bagay. Misil balistik la, li menm, se, bon, m t ap vle ba w misil balistik la, sa k sa m tire misil balistik? Pa w, tou, pa w, misil balistik la, pa w. Se konsa w lage misil balistik atè, lè fini misil pòtatif la li menm, ak kisa m pran l? Se son 2 ak on 2 pa 4. M mache ak on 2 pa 4 nan valiz la, epi lè l ap vini, m veye misye lè l ap vini sou mwen koulè la. Gon misye ki t ap vini la, pou l vin pran m la nan Fontenn. Epi, pow! Li tonbe atè brr! Oh! Jesivwa, si w te la, misil la ki pran m la nan pye isi a la, ou wè? Ou wè? Non, gade, si m te la, misil sa, foli frekan sa li ta vin frape w nan pye. Bon, li a fini wè, bon mesye m ta prefere. Ebyen lè m t ap chache w kote w te ye. Ou wè misil la, ou wè kote misil la frape w la, kite pye w la. Ou wè si te frape w, ou wè si t ap vini. Wè, bon montre w bon wè. Wè, wè, èske w wè li? Wè pandan misil la vini, wè, pandan li t ap vini epi m t ap fè sa, m t ap parèt. OG blende. Ala kote gen koze papa. Pran djip sa sou li m bare l la. Epi tonbe atè pow. Se de misil m tire avèk sa, ak talon sa. De misil li vini fout pi. Gon lòt ankò ki vini pou. On gwo misil, bon, bon, misil, gon misil pòtatif k ap vini lòt jou. Epi m mete kò sa la. M veye l la. Epi l ap vini m fout ti. Epi frape la. La misil la frape. La. Epi misil la tonbe atè prrr. Ala kote gen koze papa. Se sa ki fè tout timoun lekòl kounye a se mwen, lòt bò a, an Ikrèn. Non, e sa k fè m di w. Yo sonje m lè y ap tire. E sa k fè m di w m p ap tounen ankò. Bon, ou gen dwa pè, mwen m pa pè lòt bò a. O o! Pa pè. Si m di w, aprè m fin pran misye isi a, se bon pyan mwen ki mete m deyò. Wi, pwodwi se Women. Piti, m trap yon bis. M pran bis la, epi lè m gade, m trape m Ayiti. Wi, nòmal, wi, m sonje, se nan bis nou te vini, sot ann Ikrèn, vini Ayiti, nou pase pa Naso. Ala kote gen koze papa. Epi lè nou tonbe Naso, n al tonbe Providencia, de Providencia, epi Providencia la menm, nou fè, nou fè konbyen menm, m bliye konbyen minit nou te fè sou lanmè a wi, pou yo fout vin mete nou Ayiti. E sa k fè m di w konsa, depi w wè ou santi w gen pwoblèm lòt bò a, Se pou al ak yon telefòn wi. Mwen pa pral ak telefòn nan, m pap kite telefòn nan non, m pap kite telefòn nan isi, fò m rele w. Pou rele m. Pou m rele w pou m di w. Pou m vin jwenn ak ou. Pou w vin jwenn avè m. Ou konprann? Kounye a m pral nan èpòt la, la m al pran, m pral pran e yon avyon, m tande se li k ap tann nou. Pou m ale ann Ikrèn, m al debake lòt bò a. Kanmenm! Se li, se li woy cheri, pa joure. Non, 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 non. Pa joure avè m, men se sa m pa ka konprann nan. Se nan joure a ki koz, ou wè lapawòl, lapawòl kondane w, lapawòl delivre w. Si mari w di w fout, sa vle di fout nan fout. Retire advèb sa nan panse w. Ti konprann? Wi, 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 wi. Bon, mezanmi, ban m kite telefòn nan m tou. E m ale tande Sese. Wi, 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 wi. Eben. Bon. Y ap vini lè w ap bo tou. Ou lonje djòl ou twòp. Ala kote gen koze papa. Sou moun. Pou yo vin pou yo pran zanmi. Pou bo a rive. Menm si bo a rive, gade, ou pa gade pou bo a rive, ou pa gen lonje fèy bèk ou men longè. Si, ou tire l sou mwen. Si, atche, se yon ou pa, li pa fè sans. Ou dwe al yon kou pou aprann bobo. Ala kote gen koze papa. E men Jesifwa, ou koumen menm? Kounya mwen, on tan di konsa ka bay depanse lajan pou ay nan kou. Pou al aprann bobo. Kòb yo mande, kote y ap fè kou sa? Ou kwè yo pa mande nenpòt fout. Ou kwè yo pa mande 600 dola pa wikenn pou bo. Men sa depan de entèlijans ou gen dwa pa menm fè tout wikenn nan menm. Tu konprann? Bon, m ale tande. Ok, ok, ok. Dakò. E m ale. Ok, ok, ok. Ok baby. Pa gen danje bee. Gade, lè fini, gon bagay m t ap vle di w. Ne t'occupe pas de moi. Ok, ok. Pa okipe w. M ap voye kòb pou ou an wikenn. Se sa m konnen Jezi, se sa. M ap fè transfè a pou ou. Ok, ok, ok. Gade, lè fini ankò, gon lòt bagay m t ap di w ankò. Wi. Lè m an Ikrèn, m ap rele w pi souvan. Wi, wi, oh, se sa m konnen. Dakò. Ala kote gen koze, papa. Oh, gade! Ki koulè kilòt pou m pote pou ou? Pote wouj, nwa, blan, tout koulè. Tout koulè nèt? Wi. Ok. Konbyen koulè kilòt ou gen ki rete la? De. De sèlman? Wi. Depi kilè m te achte yo pou ou? Yo pa lye pase, wi. Men yo bon tou, jiskaprezan yo solid wi. Èske yo djanm toujou? Wi, yo bon kòton. Ok, bon kòton. Bon lastik. Si yon kilòt ka fè w fè dezan, se yon kilòt solid. Machann nan te di m sa. Ala kote gen koze papa. Wè. Ok cheri. Ok. Ok bee. Ok chouchou. Ok amour. Gade, gon lòt bagay ankò. Èske. Ah non, se pa sa. Sa m ta pral di w yo mèt isi. Ah non. Gade. Ah, tout tan m ap sonje sa m bliye. Silvouplè, m p ap ba w manti. M ap kite chou nan nan men w. Ala kote gen koze papa. Konprann jan w ap jere l. Oh, m pa ka pa bliye sa jou. Ok, konnen se benyen, m konnen w ap benyen kanmenm wi. Kòmsi m pa di w ou pa sale. Ou pa ka di w konnen w ap benyen sa jou, ou fout fè kòmsi ou pa konprann. Ah! M fout di w veye afè m ki nan men w lan. Ala kote gen koze papa. Wi, wi, oh, oh, sa w di a se sa. Yo fout yo di moun voye yon bagay pou ou, kounye a di pa ka pa benyen sa jou. Pi pa janm fè m sa ankò tande. Ah, se lè ye non, lè a rive. N ap pale nan telefòn. Ok. Ok baby. No, no, no. Bon, baby, se you. Again. Again. Bon. Bye bye. Ah. Genlè m ap prale ou pa ri. Ala kote gen koze. Yeah, sa wi, konnen lè w gon fanm w ap kite Ayiti, ou pral nan gè, se sa nèt. Eh. Ala kote gen koze papa. Depi maten, kòmandan Jeswa mete nou kanpe la, li pa janm vini. Ou gen rezon menn, ou gen rezon menn. E pa pou dat menn li di nou vin tann li la menn. Men kounya li poko ka vini menn. Bon mwen depi maten m kanpe sou 2 pye m la wi depi maten wi kòmandan Jeswa mete m kanpe la wi. Epi ou wè la, wè la nan èpòt la nou prale la. Avyon pa, avyon pa tann moun. E moun ki tann avyon wi. Depi maten m kanpe la sou 2 pye m la. E se kòm ti chè a tout men mwen se ikrèn li ye wi. E pa manti. Yo di lè w nan gè Ikrèn, ou ka toujou jwenn lapè. Nan Ikrèn, ou jwenn manje, ou jwenn dlo pou bwè, ou jwenn tout bagay. Menm sekirite ou jwenn. Wi, lamanjay tout bagay nèt, nou pap nan mizè. Bondye papa nan syèl la, fè kòmandan Jesifwa vin retire nou nan ensekirite sa non an Ayiti sa pou nou nan gè non. E pa sèl vin retire nou nan ensekirite non, vin retire nou nan lavi chè sa. Nan grangou tou. Gade, wi, m ap jwenn avèk staff la. Mesye, men kòmandan wi, nou sove! Ala kote gen koze, papa. Ou wè lè moun ap fè moun ri, bagay sa si tèlman serye, pa gen griyen dan ladan. Se laprès. Pèsòn moun pa gen dwa pran videyo Jesifwa, defòme l, lage sou chanèl yo. Sa, n ap ripòte nou. Paske Jesifwa gen pwòp chanèl pa l ki se Jesifwa. Bann abolotcho, bann vòlò kremas. Mezanmi, piti. Si l'homme pouvait capter tous les rayons du soleil et emmagasiner toutes les sources de la nature, il deviendrait plus assoiffé que jamais.